Bien-aimés dans le Seigneur, frè m ak sè m yo, mwen di nou bonjou. Se pou Bondye beni nou, nou menm ak tout fanmi nou. Mwen kontan pou m avèk nou ankò maten an pou yon nouvèl seri demisyon. E jodi a nou gen pou nou wè les dons et les talents, oubyen don e talan. Avan nou kòmanse, ban m priye pou nou. Seyè Dye Toupwisan, Wa dè wa, Imòtèl Envizib, Mèt syèl la ak tè a, ou menm ki kreye tout sa ki egziste. Men nou vin devan w maten an, Bondye Abraram nan, Bondye Izarak la, Bondye Jakòb la. N ap mande w fè nou gras, Seyè Jezi, de prezans ou, Seyè Dye. Paske pawòl ou di, san ou menm nou pa kapab fè anyen. Men nou vin devan w maten an, nou reklame asistans Sentespri w. Pou ke tout sa k va di yo la, tout sa k va fèt, Seyè Jezi, yo va dikte pa ton Sentespri. Asiste nou pa ta prezans, paske nou gen bezwen prezans ou maten an, paske nou gen bezwen prezans ou maten an, paske nou gen bezwen prezans ou maten an. Asiste nou pa prezans ou e pèmèt ke a chak moun ki va gade e tande emisyon sa, gade e tande seri ansèyman sa, kapab jwenn yon benediksyon nan lavi yo, pou nanm yo. Nou priye w nan non Jezi. À lui seul soit la gloire et la magnificence dans tous les siècles des siècles. Amen. E jan nou sot di w li talè a, donk jodi a nou vin wè ansanm avèk ou don e talan. E nou pwale li pou ou e 1 Korentyen chapitre 12 vèsè premye jisko vèsè 11. Donk se nan vèsè sa nou pwal medite pou ou maten an. E jodi a nou vin pale w de don avèk talan. Kisa yo ye? E ki kòman Bondye itilize yo nan legliz? Ki diferans ki genyen antre yo menm? Sa w genyen an, èske se yon don oubyen se yon talan? E kòman ou dwe itilize l pou Bondye? Ann ale nan 1 Korentyen chapitre 12 vèsè premye jiska vèsè 11, li di, Pour ce qui concerne les dons spirituels, je ne veux pas, frères, que vous soyez dans l'ignorance. Vous savez que lorsque vous étiez païens, vous vous laissiez entraîner vers les idoles muettes selon que vous étiez conduits. C'est pourquoi je vous déclare que nul, s'il parle par l'Esprit de Dieu, ne dit Jésus est anathème, et que nul ne peut dire Jésus est le Seigneur si ce n'est par le Saint-Esprit. Il y a diversité de dons, mais le même Esprit, diversité de ministères, mais le même Seigneur, diversité d'opérations, mais le même Dieu qui opère tout en tous. Or, à chacun, la manifestation de l'Esprit est donnée pour l'utilité commune. En effet, à l'un est donnée par l'Esprit une parole de sagesse, à un autre une parole de connaissance selon le même Esprit, à un autre la foi par le même Esprit, à un autre le don des guérisons par le même Esprit, à un autre le don d'opérer des miracles, à un autre la prophétie, à un autre le discernement des esprits, à un autre la diversité des langues, à un autre l'interprétation des langues. Un seul et même Esprit opère toutes ces choses, les distribuant à chacun en particulier comme il veut. Nan vèsè sa nou sot li la, nou sot li pou ou la, li di ke apot Pòl ap eksplike ke li pa vle ke nou rete dans l'ignorance en ce qui concerne les dons, les dons spirituels. Lè nou wè don, nou wè kisa? Done. Don se diminutif de donner. Donk lè nou wè don, donk se pa yon bagay ke nou genyen de nou menm, men se yon bagay ke yo ban nou. Se yon bagay ke yo ban nou. Ok? Don sa n ap pale a la, se pa bay manje, se pa bagay bay manje, bay travay, bay lòt bagay nan mond sa n ap viv la. Ok? Donk kòm kretyen, don sa n ap pale a la, n ap pale Le don de l'Esprit, le don du Saint-Esprit. Sa Sentespri bay, sa Bondye bay pou legliz li a, pou edifikasyon komin chak moun e ki vin nan kilt yo, oubyen chak moun k ap sèvi anndan legliz la, pou chak kretyen. Kisa don ye? Don se kapasite sirnatirèl. Don se kapasite sirnatirèl. Sa nou bezwen retni, sa nou bezwen kenbe nan tèt nou, sonje sa. Pa janm bliye sa, don se kapasite sirnatirèl. Lè yo pale de divèsite de don, se kapasite sirnatirèl. Donk sa se Bondye ki bay li. Sa se Bondye ki bay li. Ok? Pa bliye nou gen de wayòm ki egziste atravè lemond, atravè limanite. Se le wayòm dè tenèb e le wayòm dè limyè. E le wayòm dè tenèb ki dirije pa Satan e sè zalye e sè adèpt e lèzanj dechi, e le wayòm dè limyè, le wayòm de Dye ki dirije pa le kreyatè de toute choz, le Dye d'Abraham, d'Isaac et d'Israël. Donk chak wayòm sa yo, yo gen prensip pa yo, gen jan yo fonksyone. Menm jan ou wè Bondye bay dè don, lè don espirityèl pou evre nan wayòm li an, konsa tou Satan tou bay dè don tou. Satan bay dè don tou. Depi nan Ansyen Testaman, Bondye ap manifeste prezans li pa dè don ke li fè lòm. Depi nan Ansyen Testaman, Bondye ap manifeste prezans li pa dè don ke li bay lòm. Pa bliye, don se kapasite sirnatirèl ke Bondye bay a dè jan spesyo pou akonpli dè choz spesyal. Donk, don se kapasite sirnatirèl ke Bondye bay a dè jan spesyo pou akonpli dè misyon spesyal. Ok? Donk, si nou pran youn nan moun ke Bondye te itilize e li te bay don dan Lansyen Testaman, se te Moyiz. Moyiz, Bondye te fè apèl a Moyiz pou l te akonpli yon misyon byen espesyal. E se sa k fè Moyiz te akonpli, te rive fè de pwodij devan zye Farawon pa la prezans de Dye pou opere lè 10 plè d'Ejip. Donk se Bondye ki te rele Moyiz pou te akonpli misyon sa. Nou di ke don an se kapasite sirnatirèl ke Bondye bay a de jan espesyal pou yo akonpli de misyon espesyal. Tankou Moyiz dan Lansyen Testaman, misyon Moyiz la se te pou delivre pèp Izrayèl la de la sèvitid an Ejip, pou te delivre pèp Izrayèl la de lesklavaj an Ejip. Donk se pou sa Bondye te rele Moyiz, epi li te akonpanye Moyiz pa dè don. Li te bay Moyiz dè don de kapasite sirnatirèl pou opere dè mirak devan zye Farawon. E se la nou pral jwenn la prezans, nou pral asiste avèk lè 10 plè d'Ejip. Bondye te rele Moyiz pou te fè pèp Izrayèl la soti de lesklavaj an Ejip, pou te delivre yo, pou te delivre yo de lesklavaj. N ap jwenn sa nan Egzòd chapit 3, vèsè 9, kisa li di? Vèsè 9 avèk vèsè 10. Voici les cris d'Israël sont venus jusqu'à moi, et j'ai vu l'oppression que leur font souffrir les Égyptiens. Verset 10. Maintenant, va, je t'enverrai auprès de Pharaon, et tu feras sortir d'Égypte mon peuple, les enfants d'Israël. Wè, misyon Moyiz te genyen, se te pou fè sòti pèp Izrayèl la ann Ejip, pou te delivre l de lesklavaj. Donk, Bondye, lè li bay don yo, li bay yo pou yon misyon byen espesyal. Dan Lansyen Testaman, li te itilize don yo pou pèmèt ke a dè jan byen espesyal dakonpli dè misyon byen espesyal. Donk, sa vle di, E Bondye pa bay don l yo pou granmesi. Depi nan Ansyen Testaman, l ap montre w sa. Donk, se sa nou vin li la, nan Egzòd chapitre 3, vèsè 9, 10. Donk, Bondye te fè apèl a Moyiz pou Moyiz te kapab al akonpli yon misyon byen espesyal. Misyon an se te delivre pèp Izrayèl la de lesklavaj ann Ejip. Pa bliye nou di w ke don an se kapasite sirnatirèl ke Bondye bay a dè jan espesyal pou akonpli dè misyon espesyal. Lòt moun nou pral jwenn dan Lansyen Testaman toujou, nou pral jwenn Eli, le pwofèt, le pwofèt Eli. Bondye te bay pwofèt Eli de don, de kapasite sirnatirèl, bagay ke moun pa ka pwodui, pa ka fè. Bagay ke le commun des mortels pa ka fè. Bagay ke moun pa ka fè pou kont li. Bagay moun pa aprann ni nan liv. Bagay moun pa aprann de moun, men se kapasite ke Bondye bay li menm dirèkteman. Wi, kapasite ki sot dirèkteman kote Bondye. Se Bondye ki bay li avèk de moun pou yo akonpli de misyon byen espesyal. Eli te fè ke lapli pa t tonbe ann Izrayèl. Nou pral jwenn sa a nan 1 Wa 17, vèsè premye. E nenpòt moun pa ka kòmande lapli pou l pa tonbe. Pèsòn moun pa ka fè sa. Paske sa se yon kapasite sirnatirèl. Sa pa gen anyen a wè avèk le natirèl, bagay moun aprann nan liv oubyen bagay ki vin lakay moun e ki ne avèk moun nan. Moun nan fèt avè li. Kapasite natirèl se bagay moun fèt, moun nan fèt avè li. Oubyen bagay li kapab aprann nan men yon lòt moun. Men don an, sa Bondye bay la. Sa Bondye bay la se yon bagay ki soti dirèkteman de li menm. Sa yo rele li des dons, des dons spirituels. Eli te kòmande lapli pou l pa t tonbe. Eli te kòmande lapli pou l pa t tonbe. Nan 1 Wa chapitre 17 vèsè premye, Élie le Tishbite, l'un des habitants de Galaad, dit à Achab, L'Éternel est vivant, le Dieu d'Israël dont je suis le serviteur, il n'y aura, le Dieu d'Israël dont je suis le serviteur, il n'y aura ces années-ci ni rosée ni pluie, sinon à ma parole. Eli te fè lapli pa t tonbe, e lapli pa t tonbe. E sa te vin koze yon grann sechrès ann Izrayèl, yon grann sechrès e famin ann Izrayèl. Don, kapasite sirnatirèl, don de lespri, kapasite sirnatirèl. Don de lespri se kapasite sirnatirèl ke Bondye bay. Eli tou te opere des mirak tou. Les miracles sont des dons surnaturels. Des dons surnaturels, bagay moun pa ka pwodui de yo menm. San yon fòs, san yon pwisans espesyal. San prezans yon divinite espesyal, san prezans yon èt siperyè a lòm. Eli te fè tou de mirak. Pa don ke Bondye te ba li, pa bliye ke Eli se te pwofèt Bondye, Bondye te chwazi pou akonpli yon misyon byen espesyal pou li. Eli sa, Bondye te pran l tou vivan, li pa t wè lanmò, paske l te viv byen, li te mache dwat devan Bondye. Nou pral wè le miracle de la veuve à Sarepta, akonpli toujou pa Eli. Ann Izrayèl vin gen yon sechrès, vin gen yon famin. Lè Akab t ap pousuiv Eli, Eli te oblije al kache nan twou wòch, e Bondye te pran swen li la pa yon kòbo. Epi apre sa, Bondye pral di li nan 1 Wa chapitre 17 vèsè 9, Lève-toi, va à Sarepta, qui appartient à Sidon, et demeure là. Voici, j'ai ordonné à une femme veuve de te nourrir, de te nourrir. Ki misyon Eli, ki misyon Eli nan sa k pral fèt la la? Misyon Eli nan famin sa, pou vèv sa, se te pou delivre li de lafen, pou pitit li a pa t mouri. Bondye te itilize Eli, paske Bondye te konn doulè fanm sa, vèv sa, ki pa t gen anyen ditou. E ti sa l te genyen an, se sèlman pou l manje l, epi apre sa pou l mouri avèk pitit li a. E Bondye te voye Eli la, lakay vèv sa, pou pèmèt ke farin sa, ti lwil sa, pa t janm manke. Donk, sa w ap travèse a, Bondye konnen l. Bondye ka voye de moun sou wout ou, pou akonpli de choz byen espesyal nan lavi w oubyen pou chanje yon sitiyasyon nan lavi w. Bondye ka mete moun sou wout ou. Menm si w ap pase yon sitiyasyon pèsòn moun pa konnen, menm si w pran yon difikilte pèsòn moun pa wè, pèsòn moun pa ka aji ladan li. Men Bondye konn sa w ap pase a, Bondye konnen l e l ap entèvni pou ou. L ap voye yon moun sou wout ou, l ap voye yon zanj sou wout ou pou vin delivre w nan sa w ye a. Paske sa w ye a pa la pou lontan. Si Bondye ap epwouve w, si w nan sitiyasyon difisil, kèlkeswa sitiyasyon kretyen an ye, depi w ap sèvi Bondye fidèlman, ou pa ladan l pou lontan. Yon jou kanmenm, Bondye ap retire w nan sitiyasyon sa. Donk ou bezwen fè Bondye konfyans. Wè, Bondye voye Eli lakay vèv sa pou pèmèt ke ti lwil sa l te genyen an pa fini, pou l pa mouri lafen ak pitit li a. Wè, j'ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. Se Bondye ki òdone madanm nan pou l pran swen Eli. Pou l pran swen Eli. Men misyon Eli se te pou farin sa ki te nan po sa, ti lwil sa ki te nan po sa, pou l pa t fini lakay vèv la, pou yo pa t mouri de fen. Donk Bondye, lè Bondye bay don an, li pa bay li pou granmesi. Nan 1 Wa chapitre 17 vèsè 14, ki sa l di? Car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, la farine qui est dans le pot ne manquera point, et l'huile qui est dans la cruche ne diminuera point jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber la pluie de la pluie sur la face du sol. Eli vin lakay vèv la, li di, Al prepare yon ti gato pou mwen. E vèv la reponn, Mwen gen yon ti farin ak yon ti lwil, sèlman pou m manje, epi apre sa n ap mouri. Mwen menm ak pitit mwen an pou nou manje, men apre sa, depi n fin fè l, n ap mouri apre, paske nou pa gen lòt ankò pou nou manje, nou pa gen anyen pou nou manje. E li di l, Al fè ti gato a pou mwen. Men sa Bondye di. Men sa Bondye di. Car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, la farine qui est dans le pot ne manquera point, et l'huile qui est dans la cruche ne diminuera point, jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber la pluie sur la face du sol. E nou pral wè sa k fè farin nan pa pral manke, se paske fi a kwè nan pawòl la. Se konfyans sa. Aksyon de fwa a, se al fè gato a. Li obeyi. Se pa gen lafwa, epi apre m kwè nan sa w di a, men m p ap ka fè gato a non. Si dam nan te di, m kwè nan sa w di a, men m p ap ka fè gato a non. Paske m ka mouri apre. Si dam nan te di sa, mirak la pa t ap posib. Le miracle n'est pas possible sans la foi. Donk fòk ou kwè. Men kwè a pa sifi san aksyon. Aksyon dam nan se al fè, li fè gato a. An premye li bay Eli. Epi apre sa li fè yon ti gato pou li menm ak pitit li a. Epi li manje. E depi menm lè sa, farin nan pa janm fini nan po a, ni lwil la pa janm fini nan po a. Paske l te kwè nan sa Eli te di a, e l te poze aksyon an, se aksyon de fwa sa. Œuvre de la foi. Œuvre de foi sa se aksyon li pwodui a, l al fè gato a. Li fè gato a. Epi li bay Eli premyèman. Epi li jwenn li manje apre. Epi depi lè sa, farin nan pa janm manke. Donk lafwa pa mache san aksyon. Lafwa pa mache san aksyon. Donk misyon Eli se te pou ke fanm nan pa mouri de la faim. Menm Eli sa a, nou pral wè ke Bondye pral itilize Eli sa a pou menm dam sa a ankò, ki te gen pitit li ki te malad, e maladi sa a vin pote pitit la a lanmò. Eli pral resisite timoun sa a. Si n kontinye li menm vèsè a, n ap wè Eli te pèmèt ke nanm timoun sa a tounen nan li menm. Pase don se kapasite sinatirèl. E li te priye Bondye, e Bondye te tande li. Epi, menm kote a, nanm timoun nan te tounen nan kò li. Nan 1 Wa chapitre 17, vèsè 22, L'Éternel écouta la voix d'Élie, et l'âme de l'enfant revint au-dedans de lui, et il fut rendu à la vie. Le miracle. Donk, mirak la, mirak la se yon don. Depi nan Lansyen Testaman, Bondye ap akòde a de moun espesyal de don, de kapasite sirnatirèl, kòm de faire des miracles. Donk, dam nan, pou li menm, pa t gen espwa pou li, men Eli te vizite dam sa akoz de pitit li a ki te trè malad, e Bondye vin itilize Eli pou sove pitit la de lanmò. Pa bliye, don se kapasite sirnatirèl. Bondye te akòde a des gens spéciaux dans l'Ancien Testament des dons, tankou Moyiz, Eli, Jozèf. Jozèf te genyen don pou l entèprete des songes. Se yon kapasite sirnatirèl, se pa bagay chak moun ka fè, se pa bagay tout moun ka fè. Kapasite sirnatirèl se pa bagay tout moun ka fè. Se akòde avèk des gens byen espesyal. Se pa bagay tout moun ka fè. Nou te gen Samson tou. Samson te gen yon fòs li menm. Don Jozèf la li menm, se te pou kisa? Misyon don Jozèf la se te pou pèmèt ke li te kapab delivre fanmi ni de la famine, de la famine à Canaan. E se sa k pral fè ke Farawon pral mete li minis apre li, chèf gouvèneman apre li. Jozèf, kapasite pou l entèprete des songes. Moyiz, kapasite pou opere des miracles. Samson, fòs ak enèji pou konbat des ennemis. Misyon li se pou te toujou pou delivre pèp Izrayèl la de ènmi ni, de Filisten yo. Donk, nou wè la twa moun Bondye te itilize dan Lansyen Testaman. E li te ba yo de don espesyal. Li te ba yo de don espesyal pou yo akonpli de misyon espesyal. Nou wè Jozèf, Moyiz, Samson. Nan Nouvo Testaman, Bondye tou te itilize de jan tou, li te ba yo de kapasite espesyal. Bondye ki te fè l chè la, li te vini pran yon fòm imèn nan, en la personne de Jésus, li te opere premye mirak li, paske le miracle est un don. Mèt tout don yo, mèt ki bay tout don yo, li menm li montre w ke li konn opere de mirak, li konn opere de pwodij. Men youn nan mirak ke Bondye fè, avèk Moyiz, li te opere de pwodij, kòm tankou fann lanmè an de. Se te de pwodij. Ok? Fann lanmè an de, se te de pwodij. Avèk Jozye tou, li te fann Jouden an de tou. Men Jezi, le Dieu suprême, li te opere de pwodij, de gran mirak. Tankou nòs a Kana, li fè dlo tounen diven. Li fè dlo a tounen diven. Paske se li ki fè tè a bay fwi. Se li ki fè tè a bay fwi. E de fwi a, de rezen an, nou jwenn diven apati de rezen an. E li menm avèk dlo sèlman, li fè dlo a tounen diven, pi bon diven menm ke tè a ta ka bay. Sa se Mèt syèl la ak tè a ki te fè l. Jezi, se li ki te fè sa. Jezi te opere anpil mirak lè nan pasaj li sou latè, tankou miltiplikasyon pen ak pwason. Senk pen, de pwason te bay anpil moun manje. Prè de 4000 òm manje. 4000 òm, san konte fanm avèk timoun. San konte timoun avèk fanm. Li te bay 4000 òm manje. De pwason, senk ti pen. Li te bay anpil moun manje avèk sa, miltiplikasyon pen ak pwason. Jezi te mache sou dlo. Jezi te kalme tanpèt. Jezi te geri paralitik. Jezi te geri avèg. Jezi te resisite mò. bagay moun òdinè, moun natirèl pa ka fè. Donk sa yo se kapasite sirnatirèl ki pa vini de lòm. Donk don an se kapasite sirnatirèl. E lè Jezi fin ale, non sèlman Jezi te leve moun mouri, resisite moun mouri, li menm tou li te leve tèt li nan lanmò. Don an se kapasite sirnatirèl. E lè Jezi fin anlve, li kite legliz la. Apot yo vin ap opere dè mirak, vin ap fè dè mirak tou. Kòm apot Pyè ap geri paralitik, apot Pòl ap geri moun. Donk disip yo, aprè Jezi te fin ale, te kontinye, Bondye te ba yo dè don pou yo akonpli de mirak nan legliz la. Pa bliye nou di ke don yo se kapasite sirnatirèl ke Bondye bay a de moun byen espesyal pou yo akonpli de misyon byen espesyal. E ou pral wè tou, lè Bondye fin, lè Jezi fin anlve, li kite legliz la. Li di, men don ke li bay legliz la. Nou pral wè li se nan 1 Korentyen, li bay 9 don. Menm jan le royaume de Dieu par Jésus, oubyen par le Saint-Esprit, li bay de don, Satan tou bay de don tou. Men nan legliz la, Bondye bay de don. Li bay 9 don. Se yo nou sot li la pou ou. Il y a diversité de dons nan 1 Korentyen 12 vèsè 4, il y a diversité de dons, mais le même Esprit. Diversité de ministères, mais le même Seigneur. Diversité d'opérations, mais le même Dieu qui opère tout en tous. Or, à chacun la manifestation de l'Esprit est donnée pour l'utilité commune. Donk, Bondye bay li, se pou litilite komin, se pa pou afè pa nou, pou nou regle zafè pa nou. Se pou itilite komin chak moun ki anndan legliz la. Men gen de moun ki fè de don ke Bondye ba yo a, bagay pou yo twonpe moun oubyen pou yo pran afè moun, pou yo asijeti moun. Se pa paske Bondye ba w yon don pou w fè yon bagay, pou w akonpli yon bagay nan lavi yon moun, yon sèvitè, yon frè, ki fè ke frè sa asijeti pa ou menm, vin yon sijè pou ou, yon moun ke w ka eksplwate, yon moun ke w ka sireksplwate menm. Gen moun ki itilize don sa yo, se pou eksplwate moun. Donk Bondye pa ba ou l pou eksplwate moun, oubyen pou w fè moun tounen esklav ou. Paske yon jou w te priye pou yon moun, Bondye te geri moun sa. Yon jou w te ba moun yon moun yon konsèy, Bondye te te itilize konsèy sa pou te retire moun nan nan sitiyasyon li la. Ou te bay moun nan konsèy la. Pou sa moun nan vin asijeti a ou menm, non. Moun nan pa asijeti a ou menm. Donk Bondye ba ou don sa, se pou litilite komin. Donk yon don ke w genyen, se yon don pou ede. Men pa yon don pou asijeti, pou fè moun vin esklav ou. Oubyen pou w ap eksplwate moun, pou w ap sireksplwate moun menm. Wè. E nan don, divèsite de don ke Bondye bay la, mais le même Dieu qui opère tout en tous. Or, à chacun la manifestation de l'Esprit est donnée pour l'utilité commune. En effet, à l'un est donné par l'Esprit une parole de sagesse, une parole de sagesse. À un autre, une parole de connaissance selon le même Esprit. À un autre, la foi. Une parole de sagesse, gen de konsèy yon moun ba ou, se yon parole de sagesse, e konsèy sa l ba ou a, l ap retire w nan sitiyasyon sa, nan sitiyasyon sa w ye a. Paske se Bondye ki ba moun sa don sa. Se Bondye ki ba moun sa don sa, une parole de connaissance. Sa moun nan ap di w la, Bondye ba li l pou l anseye w li, pou fè w konprann li. Se Bondye ki ba li l. Sa se yon don, une parole de connaissance selon le même esprit. Se Sentespri ki bay li. Un autre la foi. À un autre la foi, sa fè twa. Par le même esprit, menm lafwa tou. Gen moun ki gen don de fwa. Sa di, lafwa l pa menm jan ak tout moun. Lafwa l pa menm jan ak tout moun. Li gen yon fwa ekstraòdinè. Donk se Bondye ki bay don sa. Gen moun tou ki gen don de gerizon. À un autre, par le même esprit, le don de guérison. Gen moun ki gen don pou geri moun, pou l priye avè w la, pou l touche w, epi pou l geri w. Sa se Bondye ki bay li. À un autre le don d'opérer des miracles. Gen moun Bondye bay don pou l fè de mirak. Gen moun Bondye bay don pou l opere de mirak. Tankou nan tan lontan, Bondye te konn itilize disip yo pou opere de mirak. Pa gen anpil moun k ap opere de mirak menm jan avèk lontan lontan, avèk disip yo. Gen de moun ki opere de mirak, gen de moun ki Bondye itilize jiskaprezan. Paske m konnen ke don yo, Bondye pa fini avèk yo. Bondye toujou ap bay de moun yo. Ap bay, Bondye toujou ap bay moun yo. Moun ki dispoze, moun k ap chèche l tout bon. Moun k ap chèche l tout bon vre. Bondye toujou ap distribiye don sa yo nan legliz la. Gen de moun ki gen don sa. Gen de moun Bondye itilize nan sans sa, li bay de don de gerizon. Pou l priye avè w epi w ap geri. Gen moun Bondye bay don sa. Gen moun li bay don pou yo opere de mirak. Gen moun li bay don tou, don de pwofesi. Don de pwofesi. Don de pwofesi ki kapab di sa k gen pou rive oubyen sa k pral rive. Bondye ka revele yo sa k pral rive. Menm si tout pwofesi yo ekri deja, men kapab gen de bagay patikilye ke Bondye vle di yon moun sou lavi li, se de bagay patikilye. Men se par le menm espri, par le menm espri, le menm espri se le Sentespri. La pwofesi, le discernement des esprits. Moun ki kapab disène si moun nan gen Lespri Bondye nan li menm vre, oubyen si moun nan se Satan k ap itilize l, paske menm si yon moun ap di bon bagay, sa pa vle di ke anpil fwa se Lespri Bondye ki sou li. Paske moun nan gen dwa ap di bon bagay, men se pa Lespri Bondye ki sou li vre. Men se anj dechi k ap itilize l, se demon k ap itilize li. Menm jan avèk fanm sa ki t ap pousuiv Pòl la, ki t ap pousuiv Pòl la. Menm jan ak fanm sa ki t ap swiv sèvitè a, k ap di, nou dwe tande sèvitè a paske se yon sèvitè Bondye l ye. Men, epoutan, fanm sa te posede pa yon espri de piton, yon espri de koulèv. Se yon demon ki t ap itilize l. Gen de moun, moun nan gen dwa ap di bon bagay, pawòl li a kapab sanse, kapab lojik, li kapab fè sans. Men sa pa vle di ke se Bondye k ap itilize l pou sa. Paske Satan konn twonpe moun tou. Paske anpil fwa, Satan vini avèk bon pawòl avan, menm jan l te twonpe Èv. Li vini avèk bon pawòl de dousè avan, bon pawòl de konesans, bon pawòl de sajès avan, apre sa pou l vin a twonpri a apre. Ou menm, pou w pa ka diferansye ni twonpri, ni pawòl de sajès, ni pawòl ki soti kot Bondye, li vle mete w nan konfizyon. Se wòl Satan sa, mete moun nan konfizyon. Bondye bay tou, apre don de discernement des esprits, à un autre la diversité des langues, moun ki gen dwa pale tout lang, lang ke li menm li pa aprann lekòl, lang ke li menm li pa konnen. Men Sentespri sezi li epi l ap pale lang sa. Moun nan pa aprann chinwa okenn kote, men w tande li, Sentespri sezi l, l ap pale chinwa. L ap kominike de pawòl avèk de moun ki pale chinwa tou nan asanble a. Menm jan sa te fèt le jou de la Pannkot. Bondye konn sezi de moun pou y ap pale de lang ke yo pa konnen ditou. Sa se don de lang. Gen moun Bondye itilize yo pou yo entèprete langaj yo, pou entèprete lang. Entèprete lang se lang ke li menm tou li pa pale. Epi l ap tradui. Se lang tou li menm tou li pa konnen tou, l ap tradui. Si m ap pale kreyòl, si m pale kreyòl, yon moun, m ann Amerik oubyen m Ozetazini, oubyen m ann Almay, yon Ayisyen vin ap preche an kreyòl, si m ap tradui, m ap entèprete, paske entèprete se tradui. Si m ap tradui pou yon lòt gwoup moun, èske sa vle di ke m gen don? Non, m pa gen don. Lè w gen don, se lè w ap pale yon lang ke ou menm ou pa konnen ditou. Se lè w ap pale yon lang ke w pa konnen ditou. Lang ke w pa aprann, ki pa matènèl, e ni ke w pa aprann tou lekòl. Sa se don de lang. À un autre, l'interprétation des langues. Un seul et même Esprit opère toutes ces choses, les distribuant à chacun en particulier. Donk, se Sentespri ki bay li. Li bay chak moun yo an patikilye pou l'édification commune. Se pa pou n eksplwate moun, pou n asijeti moun, men se pou edifikasyon komin, pou ke chak moun kapab santi yo byen nan kò a, pou ke chak moun kapab santi yo itil nan kò a. Apa de don sa yo, si w wè de lòt don moun ap opere nan anndan legliz la. Bondye bay de don. Li liste don li bay yo. Si w wè gen de lòt don k ap opere, yo pa vin de Bondye. Paske gen anpil moun k ap twonpe moun nan legliz la. Gen de bagay de moun ap fè. Sa yo pa vin de Bondye, men se sèlman pou manipile moun, pou twonpe moun. Yo itilize lariz. Y ap twonpe moun pou montre ke yo gen Lespri Bondye, se Bondye k ap sezi yo, se Bondye k ap travay avèk yo. Men poutan, se pa Bondye vre, paske yo gen de lòt mobil. Lòt mobil yo, le pli souvan, se kisa? Le pli souvan, se twonpe moun. Twonpe moun pou pran sa yo genyen, twonpe moun pou eksplwate yo, twonpe moun pou eksplwate yo, pou pran sa yo genyen, swa lajan yo, swa byen yo. Depi w wè don sa yo, se pa don sa yo k manifeste nan yon legliz. Paske tout don k dwe manifeste yo, Bondye liste yo. E sa fè apot Pòl pale de yo la, au peuple de Corinthe. Lontan li te bay de kapasite sinatirèl avèk de moun byen espesyal, tankou Jozèf entèprete sonj. Wè. Ok. Li bay Samson yon fòs sinatirèl pou goumen ak anpil moun, anpil sòlda, epi pou genyen yo. Se te de bagay espesyal. Donk, jodi a, si w wè gen de don k ap pratike anndan legliz la ki pa sa yo, sa w wè apot Pòl liste a la, donk se yo pa vin de Bondye, paske Bondye bay yo. Paske Bondye bay don ke li bay yo. Men Satan bay don tou, tankou don pou rele moun mouri, pale avèk moun ki mouri. Satan bay de don tou, tankou don pou pale avèk moun mouri. Satan bay de don tou, don pou moun mache sou dife, nou konn wè sa, moun k ap mache sou dife yo pa boule. Satan bay de don tou, tankou don moun ap manje boutèy men li pa janm gen anyen. Ou menm al fè l pou wè, tout trip ou ap koupe. Moun ap manje dife, men l pa boule. Satan bay de don tou, tankou moun k ap lave devan yo, sitou pou medam yo, avèk vinèg, piman pike. E l pa santi anyen, sa se Satan k bay yo. Satan bay de don tou pou moun k ap monte maswife. Yon ma ki glise anpil, men li pa p glise tonbe. Yon moun k ap lave devan l avèk twal, avèk vinèg, fè twalèt de ba li avèk vinèg pandan li posede pa yon espri. Se yon kapasite sirnatirèl. Li fè li, men li pa santi anyen. Ou menm al fè l natirèlman pou wè. Ou p ap gen kote pou mete kò w. W ap tèlman gen doulè. W ap tèlman jwenn pitit si w al fè bagay sa. Donk ou pa ka fè l, paske Satan pa ba ou li. Satan bay de moun de kapasite sirnatirèl pou yo akonpli de bagay sirnatirèl tou. Zafè, fò nou veye aske pou nou konnen kisa ki don ki soti kay Bondye e kisa ki don ki soti kot Satan tou. Ki moun Bondye ap itilize e ki moun Satan ap itilize tou. Paske Satan gen de moun l ap itilize menm jan Bondye gen de moun l ap itilize. Satan bay don tou. Moun k ap retire egwi nan kò moun, nou konn wè sa anpil kote, nou wè sa. Moun k ap retire move lespri sou moun. Satan bay don tou. Moun k ap leve moun mouri, moun ki mouri pou fè yo zonbi. Satan bay de don tou. Men kapasite sa yo pa vin de Bondye, donk fò nou ka diferansye don ke Bondye bay avèk don Satan bay. Tout sa Bondye bay yo, li liste yo. e tout sa Satan bay yo tou. N ap wè yo, yo kontrè avèk sa Labib di. Labib pa kanpe dèyè yo ditou. Donk nou menm kòm kretyen, fòk nou kapab diferansye moun ki posede pa, ki genyen les dons de l'esprit et les dons de ce monde, les dons ki vini de Satan. Satan bay de don tou, menm jan Bondye bay de don. Gen anpil moun k ap opere de bagay anndan legliz la, men se yo pa gen anyen pou yo wè avèk Bondye. Men se Satan k ap itilize yo, fòk nou konnen sa. Gen anpil moun k ap fè de bagay anndan legliz la. Se pa Bondye ki, se pa Lespri Bondye ki sou yo. Men se Satan k ap itilize yo. Yo vini pou twonpe moun, pou asijeti moun, pou montre ke yo gen pwisans Bondye avèk yo. E poutan Bondye pa avèk yo ditou. Yo konn kote y al deniche sa yo jwenn nan. Yo vin twouble moun anndan legliz la. Moun sa yo se de pechè dans l'assemblée des justes. Apre sa n ap wè talan se kapasite natirèl ke moun genyen, moun fèt ansanm avèk yo, tankou jwe foutbòl, tankou matematik, tankou moun gran fizisyen yo. Tout moun ka jwe foutbòl, men tout moun ka pa ka jwe foutbòl menm jan avèk Messi, menm jan avèk Pelé. Talan se kapasite natirèl. Men don se kapasite sirnatirèl. Talan se kapasite natirèl, bagay ke tout moun ka fè. Men gen yon moun ki gen talan, li fè l pi ekstraòdinèman, li fè l pi byen ke tout moun. Donk se pa menm bagay. Sa pou nou retni. Don se kapasite sirnatirèl. Talan, kapasite natirèl ke moun nan kapab ni ansanm avèk li oubyen li aprann de yon lòt moun. Don se kapasite sirnatirèl ke Bondye bay pou edifikasyon komin legliz li. Donk, jodi a nou te vin wè don e talan. Nou espere ke ansèyman sa a va yon benediksyon pou ou. Bondye beni w, frè m ak sè m.